Kisa w gen lakay ou ki gen plis pase 5 a 10 an ke w ap itilize jouk kounye a? Bonsoir, non mwen se Stella. Mwen tounen pou m rakonte nou, pou m kontinye rakonte nou kisa mwen gen lakay mwen ke m ap itilize ki gen plis pase 5 a 10 an. Avan m kòmanse, m ap mande w pou w abòne ak chanèl la si w poko fè sa. Chak grenn bagay ke yon moun genyen ki gen anpil tan ke moun nan ap konsève, li gen yon istwa dèyè l. Pa gen moun ki konsève yon bagay pou ryen. Tout sa moun nan genyen ki gen 5 an, 10 an, li gen yon istwa dèyè l. Ki dezyèm bagay ke m gen lakay mwen ki gen plis pase 5 an ke m ap itilize? M ap chwazi yonn paske m gen anpil. Yon ti chodyè. Wi, yon ti chodyè. Li se premye chodyè ke m te achte lè m vin rete kote m rete kounye a. Lè m kite peyi m, mwen al rete nan lòt peyi, li se premye chodyè ke m te achte pou m te fè manje. Men chodyè sa a, m achte sèlman li menm, e ladan l mwen te konn fè diri, sòs pwa, legim. Nan yon sèl jou, nan menm chodyè a. Ladan l, m te konn fè manje maten, manje a midi e soupe. Men poukisa m pa jete ti chodyè sa kounye a si m gen plizyè lòt chodyè? Non, m pa jete l paske chak fwa m anvi rakonte istwa ti chodyè a, m anvi ti chodyè a la, m pa anvi di m te gen yon ti chodyè, men m anvi di, m anvi montre chodyè a. M te ka fè kado l, m te ka, paske gen moun ki nan bezwen m te ka fè kado l, oubyen m te ka jete l, m te ka di, a, ti chodyè sa la twò lontan. Non. M gen yon istwa ak ti chodyè a. M gen yon istwa. E pa paske m gen mizè larekonesans. E pa paske gen moun ki panse, poukisa li oblije kenbe ti chodyè sa toujou si l ka gen lòt, si l gen lòt chodyè, si l gen mwayen pou l achte lòt chodyè, poukisa li oblije ap itilize ti chodyè sa ki te la depi dat? Non. Piga w jete tout bagay ki te fè pati de ansyen tan w. Piga w siprime tout sa ki te fè pati de ansyen vi w. Non. Non. Gen bagay ou posede ki la pou raple w tout fwa ke w ta vle dewoute, ki kote w sot. Pale de yon bagay ke w te genyen pandan 5 an, ke w toujou ap itilize, pou mwen, se yon fyète. Pou mwen, sa pa yon krim. Sa ka rive m vin gen plis, m vin gen 10, m vin gen 20, men m gon grenn m ap di, ou konn depi kilè m gen sa? Sa gen plis pase 5 an depi m genyen l. Wi. Men gen bagay tou ke m pa vle genyen ki gen 10, 20 an, ke m ap bezwen chanje l. Men gen yon grenn bagay w ap bezwen genyen ki gen anpil tan. Sa se istwa ti chodyè m nan. Ti chodyè a la, m ap sèvi avè l jiska mennan. M sèvi avè l ak fyète, li firm e fort. E m sur e sèten ti chodyè sa pral rive jiska 15 an. Wi. E ou menm? Ki dezyèm istwa pa w? Rakonte m nan yon kòmantè. Ki dezyèm istwa pa w? Ki dezyèm bagay ke w gen lakay ou ke w ap itilize jiska kounye a? Kisa li ye? On kilòt? On soutyen? On rad? On kiyè? On chodyè menm jan avè m? Kisa li ye? Pa bliye ekri, kite kòmantè a pou mwen. Mèsi anpil pou chak grenn moun ki t ap swiv mwen. N a rewè ankò nan twazyèm bagay ke m gen lakay mwen ke m ap itilize jiska kounye a ki gen plis pase 5 a 10 an. Tchao!